Mwen m son nèg, depi zye m kale, m konnen m ap pase mizè. Pafwa m konn chita, m ap poze tèt mwen kesyon. M di Bondye papa ki mal m fè m ap peye? Atò pou m kanpe, pou m fè 3 pitit a yon fanm. Maten an la m deside al fè tès ADN pou m gade pou m jwenn youn nan timoun yo pa pou mwen. Tout sa k rive m lan la la, se nan renmen moun wi. M gon kouzen madanm mwen, li gen kay li, se kòmsi e lakay mwen li rete. M konn pati m al nan travay, vini m vini, menm lè l te byen ta. E pou m jwenn kouzen lakay la. Se kòmsi lakay la kouzen benyen, lakay la kouzen chanje rad, lakay la kouzen manje. Si w wè tout bagay sa yo rive m, e manman m wi pou m di mèsi. Ay manman m se yon fanm, depi m piti, li aprann mwen renmen moun. Yeah, manman m wi ki koz bagay tout bagay sa yo rive m. Ay depi m piti li aprann mwen renmen moun. Ay m wè kouzen madanm mwen. Kouzen m tou? Ay manje fèt lakay la, se kòmsi e kouzen ki te manje l. Mezanmi nou pa mande m koze. E maten an apre tès ADN nan wi m ap aprann kouzen se te nonm madanm mwen l te ye. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?